Peyi deja Ayiti dirèk. La nou ka wè ankò e nou nan zòn Blumenau e kote nou vin ranmase machandiz e pou vwayaj 10 oktòb vè Dayiti. Sa se yon aparèy e agrikilti yo pou zafè diri, moulen diri. Nou vin pran nan Blumenau, nou vin pou fè kontinite vwayaj 10 oktòb la. Ou menm ki gen machandiz ou lakay ou, e pa ezite rele nou vin chache machandiz ou. E TID, Konpayi San Fwontyè a, ou ka mesye yo la ap mare e pou nou ka fè yon bon vwayaj. Ou menm si w lakay ou, pa ezite rele nou, paske la, menm si li lè li a, n ap vin pran machandiz la. Konpayi San Fwontyè a ki pa gen chay nou pa pote. E se pou mwa a se 2 kabès, e pye kout pran devan, paske nou pap kanpe. Bourik chaje pa kanpe. E 10 oktòb, vwayaj vè Dayiti, e machin sa li se machin ki fè afè diri, bagay konsa. Nenpòt stil de aparèy ou bezwen, e rele TID Transpò Entènasyonal, e k ap vin pran machandiz ou lakay ou, k ap pote l lakay ou.